Salut tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt guys? Sa k regle? Di m kòman premye janvye an te pase pou nou, ok? So, byenvni sou chèn nan. Si se premye fwa w ap gade m, non m se Choudline. Sou chèn sa, n ap jwenn prank, n ap jwenn challenge, n ap jwenn anpil lòt bagay de tout et de rien, tankou bagay cheve, n ap jwenn vlog. So, sa m pote pou nou jodi an, jan nou ka wè dèyè do m nan, nou ka wè blag dèyè do m nan. So, jodi an se yon ti vlog li ye, se fèt, premye janvye se te fèt pitit mwen, jodi an m deside fè yon fèt pou li. So, avan nou antre nan manman videyo a, pa bliye abòne si se premye fwa w ap gade m, e tout moun ki la avè m yo tou, ki toujou ap sipòte m, m ap di nou mèsi, ok? So, m pral montre nou kòman mwen kòmanse dekore. An aprè, lè fèt lan, lè timoun yo vini, paske fèt timoun li ye, lè timoun yo vini, m ap montre nou sa k ap fèt, ok? So, Sky gen yon chèn YouTube pou li. Li pa vrèman anpil, but m fè yon memwa pou li, kòmsi m te ka di, m filme ti bagay ke li menm li renmen. Jan, pandan n ap pale la, m wè moun k ap subscribe sou channel mwen, e sa fè m kontan. M just rete m wè subscribers ap monte, m di nou mèsi anpil. So yeah, so ban m al montre nou kòman mwen prepare, ok? Ret branche. Bon, lè nou rive la, nou jwenn sin sa ki di happy birthday. Happy birthday, epi li gen blag bò kote l tou. Epi lè nou travèse sou bò sa, nou wè ti bagay sa, ki se pou, kòmsi pou si timoun yo vle fè foto avèk Sky, yo ka kanpe la epi yo fè foto avè l. Epi lè nou ale nan sal a manje an, nou jwenn tab lan. But, mwen order gato a avèk pizza, so gato a mari m al pran l, epi pizza yo nou pral pran yo a 5 è edmi pou yo pa twò frèt. Men Sky ap montre nou donut paske li renmen bagay dous anpil. So, kòm nou konnen ke gen korona, mwen mete hand sanitizer, m mete face mask pou si yon moun, pou lè moun nan vini, pou si l pa gen mask pou l ka tou pran. Epi sa yo se, ou konnen nou tout timoun renmen chips. So, m mete chips, sa yo se Oreos avèk juice. Sa se donut, tout timoun renmen donut. Epi sa yo se sirèt. Sa yon bagay yo rele trolley. Tout timoun renmen trolley nèt. Epi sa yo nou jwenn, sa yo se, oh, Sky, tout afè Sky li renmen princess. So m achte sa yo pou li avèk cup. Epi lè nou ale la nan salon an, nou wè tab sa. Tab sa ladan, li gen bagay ki pou fè slam. So timoun isit yo renmen fè slam, so yo ka rete, yo chita, yo jwe, yo fè slam. Epi sa li menm, nou koute kou nou yoyo Ayiti, sa se yon yoyo li ye. Sa m renmen l paske l limen. So m mete bagay pou yo fè bubbles. Yo gen sa. Epi yo gen flute. Yo gen flute. Epi, kisa, epi yo gen ti dog sa yo. Epi, kisa ankò? Epi sa se nimewo 4 lan avèk blad lan. So, sa nou panse de dekorasyon. Kay mwen pa twò gwo, kay mwen, se nan apatman m rete. So, e sa fè m bezwen pwòp kay pa m. Lè ke fèt pitit mwen rive, m ka fè bon fèt pou li. So, di m sa nou panse de dekorasyon an. Epi kite yon kòmant pou Sky, di l happy birthday. Epi lè timoun yo vini, m ap montre nou kòman yo enjoy yo, epi sa yo fè, ok? Ret branche, mwen renmen nou. M pral benyen demwazèl la la. Mwen menm tou m pral benyen, m pral fè cheve m, bagay sa yo pou lè timoun yo vini. Pou yo ka enjoy yo, ok? N ap wè talè. Bye. Bye. Ok guys, so gato a vini. Gato a vini. Se papa l ki achte gato a, mwen menm, li pa di m anyen ki gato l achte, ki bagay, ki jan de gato li ye, but m poko ouvri l, ok? So, nou pral ouvri l ansanm. Ouf, m ta swete l bèl, ok? Ok, ann gade. Men ni, sa se bwat lan. Matthews Bakery, sa se adrès yo. Not bad. Stanford. Oh my God. It's nice, I like it. But yo fè mistake. Yo pa fini, yo pa ekri non Sky byen. Yo bliye E an. Se S-K-Y-E. Happy birthday, Sky. Oh, li pa mal. I like it. E genlè so chocolate li ye nèt. But m pa tèlman renmen chocolate cake. But. It's not bad. Tell me what you guys think. I like it. Di m sa nou panse, ok? Ok guys, so birthday girl lan pare, m pral montre nou kòman l abiye. So, ban m vire kamera pou m ka montre nou. Sa se birthday girl lan. Sky, kisa mayo lan di? Kisa mayo a ekri? I'm the birthday girl, right? Yeah, sa se li. Men ni. So, kounya nou pral chèche pizza yo, epi pou nou kòmanse fèt la. So, yeah, kounya nou pral chèche pizza epi pou nou ka kòmanse fèt la. Perik sa nan tèt mwen an pa kole. M santi m yon ti jan annuiye avè l, but m pral mete bagay nan cheve m, kòman m te ka di sa? M pral mete tretman nan cheve m, so m pa kole perik la. So, yeah. Epi sa se mwen, m just mete mayo sa. Mayo sa se sou Oliva's Boutique, se mwen ki vann li. Epi avèk jeans sou mwen. So yeah. Mèsi paske nou te gade. Mèsi paske nou like and share. So rete branche, m ap montre nou kòman fèt lan ale, ok? N ap wè byento. N ap wè byento. N ap wè byento. Bye.